Bonjou, bonswa tout moun. Yon fwa ankò, nou nan Ciudad de Mexico, nou nan kapital la. E nou yon kote pwojè a te kòmanse, plizoumwen se la nou te filme premye videyo nou. Donk, nou nan Parque La Mexicana ki gen plis biznis, ki gen plis enfrastrikti ke nou ka rankontre. Yonn nan bagay ki vrèman enpòtan se ke lè zòn sa te fèk kòmanse irbanize, striktire plizoumwen an 1990 yo, zòn sa se yon kote yo te konn jete fatra. Jounen jodi a nou an 2024, nou ka gade enfrastrikti ki gen. Nou pral vizite avèk 2 zanmi ayisyen, nou konn dinamik lan deja, nou pral vizite avèk yo, nou pral wè kisa ki gen nan Parque La Mexicana. Wè. E Santa Fe, Santa Fe is beautiful. Èske bon an? Bon, kounye a la, nou gen yon Ayisyèn ansanm avèk nou nan Parque La Mexicana, Pak Meksiken. E jodi a nou pral konnen anpil enfòmasyon e detay de ti ptit sa. Kòman w rele menm ti zanmi? Kenny Jean Manouche. Kibò ou soti Ayiti? Petit Goâve. E konbyen tan ou gen isi an Meksik? 3 mwa. 3 mwa! Nan 3 mwa ou gen isi an, kisa w antreprann isi an? Ki kote w konnen? Kibò w ale menm? Querétaro m konnen. Ou konn Querétaro? M konnen tout kote nèt. Men lè w te fèk rive Meksik, se la w te premye rive? A wi. A ok. E kounye a ki rezon ki fè w vini kounye a nan kapital Meksik? Èske se akoz de lè a w ap tann oubyen ki se zanmi w genyen oubyen yon fanmi ki fè w vini isi an? M ap pase. Èske w sòti, ou konnen lòt kote? Non, m pa sòti men premye fwa m sòti la menm bèl bagay. Bèl bagay? Ou kontan anpil? Wi. Bon, mèsi anpil pou jounen an. Mèsi anpil pou ti souri an paske se sa n ap chèche lakay moun yo. Nou pral dekouvri tout sa l kapab fè nan pak meksiken an. Avèk ki moun nou ye nan show a jodi a? Sofia Joseph. Sofia Joseph. Sofia Joseph, moun ki kote w ye Ayiti? Jakmèl. Nou gen moun nan Nò ki pase, nou gen moun Gonayiv ki pase, nou gen moun Tigwav ki pase, nou gen moun e Jakmèl ki pase avè nou. Konbyen tan ou gen isi a Meksik? M gen 3 mwa, anviwon 3 mwa. Ou gen 3 mwa Meksik. Ok. 3 mwa, nan 3 mwa sa, kisa ou gentan konnen Meksik? M konn anpil bagay paske m vizite anpil kote, Querétaro, Ciudad de Mexique, bokou. Ki enpresyon ou gen de Meksik? Paske ou gen 3 mwa nan peyi a. Donk, ki enpresyon Meksik ba w? Kòman ou wè peyi a? Èske ou wè se yon peyi ospitalye? Èske ou wè se yon peyi kote moun ka viv? Wi, yon peyi kote moun ka viv paske mwen wè gen vi Meksik. E answit, mwen wè bokou de choz Meksik. Se vrèman ekstraòdinè. Nou pral pase avèk kèk ti kesyon, nou menm k ap swiv piblik la, nou pral pase avèk kèk ti kesyon. Sèt fwa si n ap pran toule de medam yo. Vini avè m. M pral poze nou kèk kesyon paske nou gen 3 mwa Meksik. M panse gen plizyè bagay ki vrèman bazik fò n konnen. Ki koulè drapo Meksik la? Vè e wouj e blan. Wouj, blan. Blan, wi. Ki koulè? Vè, wouj, blan. Trè byen. Konbyen eta Meksik genyen? Konbyen eta? Je ne sais pas. Ban m yon chif. Anviwon 8. 32. 32, ok. 32. Trè byen. Ki kapital Meksik? Kapital Meksik. Ki kapital Meksik? Non? Bon, piblik la, talè la, n ap dekouvri ki kapital Meksik. Nou poko ap di yo. E ak konbyen peyi Meksik genyen fwontyè? 3. 3, ok. Ki 3 peyi sa yo, Manouche? Etazini. Etazini. Je pense que Canada. Canada? Wi. Ok. Piblik la, apre n a jije. Kiyès ankò? Manke yonn. Miami, Etazini. Etazini, nou di Etazini deja. Kanada. Kanada. E ankò, answit. Ou sonje? Non? Bon, n ap dekouvri sa. Alò, Meksik gen fwontyè avèk 3 peyi. Premye a se Etazini, Gwatemala. Wi, egzakteman, Gwatemala. Epi Beliz. N ap kontinye, n ap kontinye avèk ti mache a. Ann al gade sa k gen nan pak la. Ou vin fè ti spò. Epi pandan Nwèl la jeneralman, se lè sa yo plis fè konsè yo. Imajine w, yon gwoup ap jwe la, epi tout moun yo chita la jan w wè sèn nan ye la. Dèfwa tou yo konn, wi. Se sa m wè wi la, vrèman cute. Dèfwa tou yo pwojte sinema la tou. La yo fè sine a lè lib. Sa bèl. Jan yo fè l, wè jan dlo a ye a. Byen bèl wi. Kounya nou rive nan fen pou jounen an. Kisa w kapab di moun yo, kisa w sot dekouvri, kisa w kapab wè ou remake isi an? Bon, mwen remake isi an vrèman bèl. Mwen konseye kèlkelanswa moun ki ta anvi vin nan Pak Meksik lan, se a felisite. Trè bèl. Se tou. Sa vle di ou rekòmande moun yo kapab vin la souvan, si moun ap vizite. Wi, egzakteman. Wi. Sitou medam ki an koup yo, nou ka vin pase ti moman espesyal a mennaj nou tou. Trè bèl. A felisite. Ok, nou tande sa li menm li wè, li dekouvri. E ou menm Manouche, kòman ou te twouve eksperyans lan ye isi a? M twouve l trè bèl, vrèman bèl, e m pa regrèt ke m te vini tou. M pa regrèt ke m te vini, bèl imaj, bon bagay. Bon bagay. Èske w te panse Meksik te gen tout bèl bagay sa yo la? Non, m pa t panse sa. Men, kounye a m viv li, e m ta renmen viv li plis toujou, m ta wè pi bèl bagay toujou. Kisa w kapab di moun yo avèk Bon Moray, kisa w kapab dekouvri ak Bon Moray, kòman tout sa te ye pou ou menm, pou yo kontinye swiv nou sou tout paj yo? Bon Moray se a felisite. M renmen jan nou akeyi nou nan emisyon an, se trè, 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 trè byen. M renmen sa e m konseye nou fokis pou nou pa lese tonbe. Bòn kontinyasyon epi a felisite. Ok, mèsi, mèsi anpil ou menm ki ap swiv pakou Bon Moray lan. Ou kapab swiv nou sou tout rezo sosyo tankou Instagram, TikTok epi Facebook. Pa bliye abòne avèk paj lan e gen anpil sipriz nou pral fè nou wè pi devan. Mèsi. Bon ray, bon bagay. Se pa Tchako ye la non. Ebyen, salud Paul ban mwen ray. Salud.